amen, amen. Konbyen moun ki kontan dèske w lakay Senyè a maten an? Konbyen moun ki dispoze maten an pou lapli de laryè sezon tonbe sou fanmi yo maten an? Ka, si w se yon moun la k ap gade nou e ou la, ou nan sal la, epi w santi w te antre nan yon sezon sechrès, e bagay yo kòmanse ap seche nan lavi w, maten an, nou vini pou lesyèl di yon mo nan bagay sa a. E tèm nou maten an, paske nou toujou mete yon fokis jeneral, an gwo kòm parapli vrèman sou sesyon priyè sa yo, nan sesyon priyè pòt ouvè a. Donk maten an, se syèl la fann, li pa ka kenbe ankò, l ap debòde sou mwen. Ah, m pa wè sa pou moun ki nan levanjil, mete l pou moun yo pou yo gade genlè. Tande, si w se yon moun ki kwè ke Bondye se papa w li ye, e ou kwè w ap soufri twò lontan, maten an se pou sezi pawòl sa avèk lafwa pou di syèl la ap fann, l ap ouvè sou mwen. Li pa ka kenbe ankò, l ap debòde sou mwen. Sa se priyè tout moun. Leve men w maten an, leve men w, leve men w, leve men w maten an, leve men w maten an. Gloire à Dieu. Mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè, mèsi Senyè. Ou wè, ou wè, ou wè, ou wè, ou wè sezon sechrès ki tonbe sou sèten moun ki la, Senyè. Sechrès nan dekourajman, Senyè. Sechrès finansyè, Senyè. Sechrès nan lanmou nan kay la, Senyè. Sechrès nan lapè, Senyè. N ap chèche lapè a, nou pa ka jwenn li, Senyè. Nou wè se hing hang nan mitan relasyon yo, Senyè. Gon sechrès nan koneksyon yo, Senyè. Yon sechrès nan pòch, Senyè. Yon sechrès nan panse nou, Senyè. Gen anpil moun la, Senyè, k ap goumen avèk depresyon mantal, Senyè. Yon sechrès lajwa, Senyè. Y ap chache lajwa, yo poko ka jwenn li, Senyè. M mande w maten an pou syèl la fann. Pou syèl la fann. Pou syèl la fann nan moman sa, Senyè. Pou l pa ka kenbe ankò, epi pou l debòde sou yo, Senyè. Debòde sou nou, debòde sou nou. Ba moun bò kote w la men, di syèl la debòde sou mwen maten. M pa tande w. Syèl la debòde sou mwen maten. Syèl la debòde sou mwen maten. Men konfwontasyon nou pral fè. Frape men w, frape men w, frape men w. Pa gaspiye tan w, pa gaspiye tan w, e goumen w vin goumen la. Tande, gad moun bò kote w la, ba l lamen, di, sispann priye pou myèt moso. Ah, m pa tande w maten an non, fò w gen kouraj, paske nou gen yon ti priyè. Si w reyalize nan seri mesaj n ap preche yo avèk priyè n priye dimanch dènye, ke Bondye se papa nou, nou pa ka ap vin lakay Bondye kon bann òfelen, n ap ret tann ti kras. Se lè yon ti moso pen sot sou tab la, kòmsi nou gen yon lespri chen k antre sou nou. Epi nou satisfè avèk ti myèt moso. Maten an, epi w di sa avèk tout fòs ou. M ap sispann priye pou myèt moso. M ap sispann priye pou myèt moso. Gen anpil nan nou menm ki kanpe la maten an. Nou kanpe kon bann mandyan. M kwè la a, mete l pou moun yo pou yo li l menm. M ta renmen yo li l pou nou wè sa. Tande byen. Li sa w wè la k nan ekran an. Gen nan nou menm ki toujou ap priye tankou mandyan k ap tann ti kal pen tonbe sot sou tab la. Ou kanpe anba yon syèl ouvè avèk yon ti gode. Mwen w pa konprann. Kòman pou w vle, Bondye deja wè w pa pare. Kòman w pare anba yon syèl ouvè, yon ti gode nan men w, w ap mande Bondye lage yon ti gout soulajman. Maten an, e pa ti gout soulajman ou vin mande. Ou vin mande pou yon lavalas benediksyon tonbe sou ou. A, konbyen moun ki kwè bagay sa maten an? Maten an, e pa yon, gade, tout, tout, gade, jete gode sa. Ti gode k nan men w nan. Jete gode sa, epi di Bondye, m pa gen plas, m pa gen kapasite, m pa gen depo ase pou m resevwa gras ak benediksyon. Paske jan w wè Bondye a, se konsa Bondye ap aji nan lavi w. Genlè w pa konprann sa m ap di w maten an. Gade, nou p ap mande Bondye ti gout soulajman. Se pou n gen soulajman pou nou ba lòt moun soulajman. Ou pa konprann sa m di w? Fò n gen ase soulajman pou nou bay lòt moun soulajman. Fò nou beni ase pou nou beni lòt moun. Ou pa konprann sa m ap di w la? Fò nou delivre ase pou nou delivre moun. Ou pa ka bay sa w pa genyen. Ou pa konprann nan levanjil la. Ou pa ka bay onksyon ou pa genyen. Ou pa ka bay lapè lè ou pa gen lapè ladan w. Ou ka gade yon zanmi w k ap soufri, li bezwen 50 dola, ou pa ka ba li l. Paske razè pa ka ede razè. Ou pa konprann sa m ap di la. Nou pa ka vin priye pou ti soulajman. Se pou n mande Bondye pou rivyè benediksyon an. Pou syèl la fann. Tande, e pa syèl ouvè non, pou syèl la fann. Pou gras Bondye devide sou nou kou lavalas maten an. Gade, Malachi 3, vèsè 10. Paske tout sa n ap fè a repoze sou pawòl Bondye. Li di, pote tout ladim nan nèt, li avè m, pote tout ladim nan nèt nan tanp lan, san wete anyen ladan. Dekwa pou pa manke manje nan tanp lan. Men kote k pi enteresan pou mwen an, n a wè. E lè ou pa resevwa pawòl sa a. Lè nou di l, nou pa resevwa l. An nou li dènye pati san sa. N a wè si mwen p ap louvri pòt kanal syèl. Si mwen p ap vide benediksyon sou nou an kantite. Gad moun bò kote w la, ba l lamen, di abondans. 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 Abondans nan lavi m. Abondans nan fanmi m. Abondans nan lanmou. Abondans nan priyè m. Abondans nan gras. Abondans nan lajwa. Abondans nan lapè m. Abondans sou mwen. Sou pitit mwen. Sou mari m. Sou madanm mwen. Sou legliz. Abondans. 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 Gade, fè men w, fè men w konsa, rale abondans la. Nan men, gade, fè men w kòm w rale l, abondans la sot nan syèl desann sou ou. Abondans desann sou mwen. Fè jès la. Abondans desann sou mwen. Abondans desann sou mwen. Abondans desann sou mwen. O non de Jezi. Tande byen, tande, mo ebre sa a nou jwenn la nan Malachi 3. Li tradui delij. Tande wi, nou konn sa yon delij ye? Delij se sa ki te tiye tout Nefilim yo. Se li ki te tiye tout bèt, tout sa ki te gen sou tè a. Tande wi. Tèlman se te yon gwo lavalas, lapli Bondye te lage pandan 40 jou. Li te detwi tout mechanste sou tè a. Se menm mo sa a nou jwenn nan Malachi 3 vèsè 10 ki di, M ap ouvri pòt syèl la e m ap lage yon delij benediksyon. Se yon lapli, nou rele sa an franse yon lapli toransyèl. Kote ou menm ou p ap gen kapasite. Tande wi, benediksyon an ap tèlman an kantite ou p ap gen kapasite, ou p ap gen depo ase. Pou gade, pou l ap devide. Konbyen moun ki ta renmen Bondye fè yon gras konsa sou yo? Ah, men premye deklarasyon nou pral mete deklarasyon sa pou nou. Ranje kò, ranje kò, ranje kò, ranje kò. Mwen deklare plafon ki anlè lavi mwen. Ase tande byen, tande. Nou tout met yon plafon sou tèt nou, nou di men kote n ka rive nan lavi a. Gen bagay m pap janm ka genyen. Jan sante m ye la, m pap janm ka vin santi m nòmal ankò. Laj antre sou mwen. Tande, m ap li yon atik la avan yè. Gen mesye medikal yo reyalize menm cheve blanch nan tèt nou an, gen bagay anndan nou si nou fè l li ka retounen vin nwa. E lè n ap li Bib la li di konsa, li rajeni. Nou li pawòl yo nou pa peye atansyon. Lasyans kòmanse ap gade sa Bondye di nan Bib la. Konbyen moun ki kwè Bondye ka rajeni yo la? Li di li rajeni nou kòm lèg. Genlè w pa kwè sa? Li rajeni nou kòm lèg. Gen ou menm ou pèdi lajwa, ou gon lajwa granmoun. Ou gen 28 an men ou gon lajwa granmoun sou ou. Moun yo pa konprann sa m ap di a non. Paske ou deja wè lavi w fini. Ou gen 28 an, ou gentan wè lavi w fini. Gade, di sa avèk fòs. Mwen deklare plafon ki anlè lavi mwen an kraze nèt. Afè di se la m ka rive a, fò w pa kwè sa. Bondye w la pa ayisyen. Bondye w la pa ameriken. Bondye w la pa chinwa. Li se Bondye, pa gen anyen l pa ka fè. Donk pa met plafon sou lavi w, men kote men sa m ka fè. An nou repete, plafon ki anlè lavi mwen kraze nèt. M ap soti nan sezon ti gout yo. M pa janm gen ase nan ti gout. Ban m yon ti gout dlo. Ou wè jan nou pale nan pale, ban m yon ti gout dlo. Ou al achte lwil, ban m yon ti gout lwil nan ti bidon, nan ti glòs lwil. M ap soti nan sezon ti gout yo. M ap antre nan sezon lavalas la. Trezò syèl la louvri anlè tèt mwen. Trezò syèl la louvri sou tèt mwen kounye a. Lè w pa kwè sa. Trezò syèl la louvri sou tèt mwen kounye a. Pran 30 segonn pou pale avèk Bondye maten an. Di, Senyè, ouvè trezò syèl la sou tèt mwen. Ouvè trezò syèl la sou tèt mwen, Senyè. Ou wè kote blokis yo ye. Ou wè kote sechrès yo nan lavi m, nan fanmi m, nan pòch mwen, nan lanmou m, nan pasyon m, nan sante m, nan priyè m, Senyè. Ou wè kote sezon sechrès la ye. Maten an, se pou bagay sa fini, Senyè. Fò pou trezò syèl la ouvri. Pou m gen plis, m pa nan fè ti gout lapè. M pa nan fè ti gout lanmou ankò, Senyè. M pa nan fè ti gout reyisit. Se pou n reyisi an gran jan, Senyè. Se pou fè wout devan nou. Elaji teritwa nou, Senyè, maten an. O non de Jezi. O non de Jezi. Trezò syèl la, trezò syèl la ou louvri. Anlè tèt mwen. Nan moman sa. M fini ak bagay ti gout sa. On ti gout renmen, ou konprann? On ti gout obeyisans, ou konprann? Tout bagay se on ti bagay ti, on ti travay la, ou konprann? Bondye ban m on ti djòb, nèg fè on ti biznis la. Ou wè, nan lespri nou, nou deja di l pa bon. N ap sèvi on Bondye, men jan nou eksprime. Men nèg achte on ti kay la, wi. Nou tèlman gen yon lespri ti kay, menm lè n achte l, nou pa vle moun konnen. Paske ou pa janm konnen moun k ap swete nou mal. Moun beni, Bondye beni, ou beni nèt. Kèlkeswa sa moun ap panse nan lespri yo, se bagay ki gade yo. Y ap fè demach pou kay la, pa vle ankenn moun konnen. Pa kite moun konnen, non. Wi, pa pale, ou pa konnen. Moun Bondye beni, ou beni nèt. Fò n retire lespri ti kay la. Lespri ti biznis la. Se ou k fè l rete piti. Bondye ban m yon ti kay, pwoteje m. Bondye ban m ti biznis sa. Tande jan w ap priye. Ou vin devan Bondye. Bondye wè ti biznis sa. Se li avè l mwen peye ti bil mwen yo. Sa avè l m pran swen timoun yo. Se nou k redwi Bondye nou an. Nou redwi Bondye nou an piti, paske jan w wè Bondye a, se konsa l ap aji nan lavi w. Men premye pwen nou maten an. Gade, premye pwen an, n ap aktive lapli alyans lan. Gon lapli alyans, paske lè se pitit Bondye, gon alyans ou gen a Bondye. E pa yon alyans mizè. Se pa yon alyans sechrès. E depi jan n ap leve timoun yo piti, nou leve yo nan sechrès. Nou gon lespri nou di nou pa nan gaspiye. Manti wi. Lè pou n gaspiye, n gaspiye. Men nou gon lespri nou vle antre l menm nan timoun nan. Timoun nan kòmanse manje yon sereyal, li gen lèt ladan. Sereyal la fin gonfle. Timoun nan manje mwatye, ou di w a sereyal la manje pita. Ou wè yon lespri povrete rantre nan fanmi an. Bagay la vin di. Ou wè lespri povrete sa, ti, ou pa janm konnen. Fò m aprann timoun yo pou yo pa gaspiye. Aktive lapli alyans lan maten an. Ou gen yon alyans avèk yon papa ki posede tout tè a. Se pou di lapli sa a tonbe sou mwen. Nwaye sechrès la. Kèlkeswa nan dimansyon li ye nan lavi m maten an. Se pou tout sechrès nwaye. Tèlman lapli ap vini fò. Nwaye sechrès la. Timoun nan vin lakay ou, l ap fè C, D, ou di omwen l pase. Pa gen timoun yo pou ap refè klas 2 fwa. O non de Jezi. E ou menm k ap goumen avèk tès sa, ou bezwen pase l la, w ap pase l. O non de Jezi. Konbyen moun ki kwè bagay sa maten? Tande, tande byen sa m ap di w. Sechrès pa janm kite w avèk ti priyè demwazèl. Bagay priyè demwazèl sa a, fò nou kite l. Sechrès pa ka kite lavi w nan ti priyè souri, ti priyè griyen dan. Sèl fason w konbat yon sechrès, se lapli k pou tonbe. Ou pa wè lè te gen yon sechrès la nan Florida, y ap di moun ou pa ka woze, ou pa ka lave machin, ou pa ka sesi sela. Epi lapli kòmanse tonbe, ou wè zèb la. Ou wè kou ou pran de bon lapli, zèb la gon, gade, men gwòsè zèb la kouri moute. Non men se ba, m vle w gen vizyon, vizyalite sa nan lespri w. Lavi w, se e kòmsi lè w wè zèb la deseche devan lakay ou. Epi l pran de kout lapli, zèb la voup fò w rele vin koupe l. Tèlman l gentan grandi. Gad lavi w maten an. Sa fè lontan lapli pa tonbe, lapli syèl la poko tonbe sou ou. W ap mennen yon vi deseche. Maten se pou w di, Senyè, m pare pou m resevwa lapli syèl la. Tande. Se bagay nou konnen byen. Ou li l, lè dyab la kite w, se kote nan dezè l ale. Paske dyab la renmen salte. Demon yo nan salte yo. Se sa ou pa ka kite demon. Ou wè demon, menm lè bèt la ap mande l, li ta di, ban m antre anndan yon poul, ban m antre anndan yon èg. Li di nan kochon pou l antre. Yon moun ki kite demon antre nan lavi w, ou pi mal pase kochon. Gade afè demon pa nan jwe ladan. Tande, pou ki rezon m ap di w sa m ap di w la? Tande sa m ap di w la. Maladi renmen sechrès. Maladi renmen sechrès. Kisa yo di nou? Fò w bwè ase dlo pou rete idrate. E pa vre? Gon seri de bagay la, depi w pa bwè dlo, kidni w kòmanse ap ba w pwoblèm, ou pa ka al pipi, ou ap pipi. Gade, pipi a tèlman jòn, ou ka pentire kay la avè l. Apa n ap ri? Gade, se yon kondisyon paske ou bezwen lapli. Si pa gen lapli syèl la, espirityèlman, fizikman, ou se yon moun ki dezidrate. Eseye konprann sa m ap di w la wi. Ou dezidrate, ou bezwen lapli syèl la tonbe sou ou maten an. Maladi grandi nan sechrès. Povrete grandi nan dezè. Dyab kache viv nan dezè, nan sechrès. Benediksyon sèlman ap met dyab la deyò. Bon, poko konprann sa m ap di w la. Se pou Bondye beni w pou dyab la pè antre lakay ou. Ou pa konprann. Pou l beni w ak prezans li, pou l beni w avèk pasyon, pou l beni w avèk gras li, pou l beni w avèk onksyon, pou dyab la di, kay sa, si m antre ladan, y ap fougonnen m, m pa ka antre ladan. Lè gen sechrès, dyab, gade, dyab la derespekte w. Lè sechrès lanmou, sechrès lapè, sechrès onksyon lakay ou, dyab la antre, li bat ou anndan lakay ou. Men lè gen lapli onksyon Bondye, dyab la gade kay sa, li di, m pa ka antre nan kay sa. Maten se pou di, Bondye, Papa m ki nan syèl la, vide lapli w sou mwen pou dyab la ret nan wòl li. Se pou nwaye demon yo. Se pou nwaye demon yo. Jan bon Jezi te nwaye lejyon an. Yo tonbe nan lanmè. Se pou nwaye yo avèk lapli syèl la maten. Detewonòm 28 vèsè 12, mete l pou nou. Li sa a pou kont ou, e pa mwen k ap li l pou ou. La rete nan syèl la, la louvri trezò li, la voye lapli sou sezon an ba li, la beni tout travay n ap fè, n a gen dekwa pou nou prete moun, n Gade, si w te kwè sa, w te dwe ap mache nan sal la. Ou te dwe, gade, si w kwè sa, se pou w mache nan sal la kou yon gran nèg, kou yon gran fanm. Gade, gade, se pou lapli Bondye mete w nan yon pozisyon pou w pa viv nan mankman ankò. Gade, se pou w mache nan sal la avèk fyète, avèk yon ògèy lagras. Ke, gade, lapli syèl la pral ouvè sou ou, l ap louvri trezò l. Gade, gade, lapli sa a, se tout bagay l ap chanje. Pou gen dekwa pou nou prete moun. Nou p ap janm bezwen prete. Nou p ap janm bezwen al mande. Nou p ap janm bezwen prete. Nou p ap janm bezwen al mande. Nou p ap janm bezwen al prete. Nou pa bezwen mande. O non de Jezi. E pou kwè bagay sa a maten an. Men agresif, gade, men deklarasyon agresif sou sa m sot di a. Paske se pa ti jwèt w ap fè la maten. Tout sechrès nan karyè mwen, nan biznis mwen, nan sante m, ou fini jodi a. Ah, ou pa la, ou pa la, ou pa la, ou pa la, ou pa la. Ou gon bann ide ou chita sou yo. Ou gon bann bagay ou ta renmen fè, ou poko janm vle fè yo. An nou repete, tout sechrès nan karyè mwen, nan biznis mwen, nan sante mwen, fini jodi a. Delij Bondye a rive. Ou konn sa yon delij ye? Se lavalas la. Lavalas Bondye a rive. Syèl la louvri sou lavi mwen. Epi lapli alyans lan ap kouvri m tout kote k te sèk. Lapli alyans lan ap kouvri tout kote k te sèk. Maten an, mwen kanpe kòm yon reprezantan fanmi m pou m di tout kote k te sèk, tout kote k te sèk nan fanmi m, tout kote k gen sechrès nan fanmi m, o non de Jezi, m rale lapli a. Lapli, mwen kòmande w. Lapli, mwen kòmande w. O non de Jezi, tonbe sou mwen. Tonbe sou fanmi m. Tonbe sou legliz mwen. Tonbe sou sante m. Pran 20 segond, priye sa pou kont ou, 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 priye sa pou kont ou. Lapli alyans lan, lapli nan syèl la, tonbe sou nou maten an. Tonbe sou lavi m, tonbe sou panse m, tonbe nan lanmou m, tonbe sou kè m. Retire resantiman. Mete yo deyò, mete yo deyò. Tout, gade, tout vye ògèy, tout sa k pa bon, lave. Lavalas la lave yo. Delij la lave yo. Lave lavi m. Pwòpte lavi m. Netwaye lavi m. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. O non de Jezi. Mete lòt deklarasyon pou nou. Mwen bay lòd pou fenèt syèl la louvri byen laj sou fanmi m kounye a. Oh oh. O non de Jezi. An nou serye, an nou serye. Mwen bay lòd pou fenèt syèl la ouvri byen laj sou lavi m, sou pitit mwen, sou sante m, sou fanmi m, sou sè m yo, sou frè m yo, sou kouzen m yo, sou tout moun ki konekte avè m. Kounye a, kounye a, o non de Jezi. Alelouya! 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 Gade, leve men w, leve men w, leve men w konsa, leve men w konsa. Di sechrès! Sechrès! Deyò! Èske w dakò ak pawòl sa maten an? Mete lòt, mete lòt, mete lòt la pou nou, mete lòt la pou nou. Tande byen. Tout kadna demonyak ki bloke sous revni mwen, se prese louvri pa dife syèl la. Ou poko konprann. Gen moun dyab la mete kadna sou benediksyon yo. Gade, tout kadna demonyak ki bloke sous revni mwen, se prese louvri. Prese louvri, prese louvri, prese louvri. Prese louvri, prese louvri, prese louvri. Prese louvri, prese louvri. Pa dife syèl la, prese louvri. Mete w deyò, kase, kase, kase. Boule, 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 boule. O non de Jezi. Pale avè, pale ak kadna. Pale ak kadna sa. O non de Jezi. Prese louvri. Gen nan nou menm k ap pretann nou la, yon bagay lakay Bondye twò lontan. Gon kadna k bloke nou. Gon kadna k bloke yo. Se pou w wè sa nan zye espirityèl ou ke dife syèl la ap boule l maten an. Èske w kwè sa maten an? Enhen. Gade, ou gade, ou fè timoun nan, ou wè l pa ka fè, ou wè, ou di gen lè lakay mwen l pral rete pou tout rès vi l. Paske ou wè l ap fè, l pa ka fè pwogrè. Gon kadna k bloke l, yon kadna demonyak ki fè timoun nan nan yon peyi kote k gen bann posiblite, ou wè l pa ka reyalize anyen. Epi ou menm ou chita ou aksepte sa. L ap gaspiye tan l. Gon kadna demonyak ki bloke l. Se pou w pran yon te pou w di, prese louvri! Prese louvri! O non de Jezi. Mete lòt deklarasyon pou nou. Mwen deklare madichon jis ase pou siviv la kraze maten an. Ou pa konprann sa m ap di la non. Mwen deklare madichon jis ase pou siviv la kraze jodi a. Mwen antre nan alyans plis pase ase a. Se pou ba w plis pase ase. Plis pase limit. Plis pase mwen te janm imajine. Se pou Bondye beni w pou l fè w, gade, pou l fè w sipriz. Ey, gade w, se pa pa. Se pou Bondye fè w sezi ak benediksyon. Se pou Bondye fè w sezi ak lapè. Se pou Bondye fè w sezi avèk lajwa. Se pou l fè w sezi ak gerizon. Se pou l sezi avèk pòt l ap ouvè devan w maten. O non de Jezi. O non de Jezi. An nou gade Sòm 65, vèsè 10 a 11. Li l non, m pa mwen pa vle l pou non. Li l. Tande byen sa m pral di w pou n fini maten an. Mezanmi genlè bagay la twò kout. Pa gen tan, pa gen tan. Tande byen, èske w kwè pawòl sa a? Èske w kwè pawòl sa a? Gade, gade, gade. Èske w kwè, gade, Bondye, se yon Bondye abondans li ye maten an. Èske w kwè sa maten an? Ah, tande, tande, tande sa n pral di a. Mete Efezyen 3 vèsè 20 an m fini avèk moun yo. Mete Efezyen, tande, tande, pou pa di pawòl pastè a, m gen 2 minit toujou. Leve men w, di, Bondye, aji nan nou ak pwisans. Lè nou mande Bondye yon bagay, li ka fè pi plis pase tout sa nou mande l oubyen imajine. M pral fè w, m fini wi, m fini. Mwen ja fè m pou m ale la. Tande byen sa m pral di w. Gade, ranje kò w, ranje kò w. M gen 30 segonn, 30 segonn. Gade yon chèf yo kanpe la. Mezi se depo ki te kenbe benediksyon m yo. Tout depo k ap kenbe gras mwen, delivrans mwen, gerizon mwen, maten an. Tout depo k ap kenbe gras, onksyon mwen, o non de Jezi. Depo, mwen kòmande w, ouvè! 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 O non de Jezi! Fè bri nan kay la, fè bri nan kay la.